ap travay nan boukan solèy. Lannwit menm mwen pa gen somèy. We we, m ap panse ak demen. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Donk m espere ke nou anfòm, nou konnen Widi TV Show la e rete atache avèk prensipal emisyon li, non sèlman ki se pou mouvman kilti ayisyèn nan, men pèmèt ou viv kisa jèn yo ap regle sou plan pèsonèl ak pwofesyonèl. Jodi a nou bèl e byen prezan e nou gen yon bèl envite avè nou nan mikwo nou jodi a, donk il s'agit Bele Camille. M panse se yon nèg k ap mache chanpyon 2021, ki chanpyon Star Jeune e dènyèman ki chanpyon nan CCJB. Donk nou te twouve ke lesansyèl jodi a pou nou te rale misye sou platfòm sa pou nou fè yon ti pale avèk li. Alò, Camille, sa k ap fèt menn? Kòman nou ye? Ah, nou la, nou anfòm e n ap lite, ou konn vi a se yon vi de lit li ye. Ebyen ok men, donk jodi a m panse se yon plezi pou nou ansanm, pou nou fè yon ti pale sou Wood TV Show, pou nou konnen kisa w ap regle nan karyè pèsonèl ak pwofesyonèl. Men di nou non menn, sa w regle, kòman w ye menn, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi, m pa twò renmen pale de vi pèsonèl mwen vrèman, gen dwa mwen plis alèz pou m pale de sa m ap regle nan karyè atistik mwen. Ok, donk nou pase 2021, Camille chanpyon Star Jam. Ann tounen sou pakou sa menn, kòman pakou sa te ye, ki obstak ke Camille te resevwa pa rapò avèk konkou sa e ki te fè l toujou rete motive pou l te chanpyon e ki te bay, m pa di vag a mizik, men ki te pran yon poz, ki te antre tèt li nan mizik e kounye a nou kapab di ki sòti, men ki deja chanpyon nan lòt konkou ki se CCJB e ki toujou kontinye frape avèk mizik. Donk kisa n ka atann de ou nan 2025? 2026 dizon. Bon, m ka di 2026 la, nou chwazi, nou chwazi, nou chwazi retire tèt nou nan klozèt ke l te ye an. Men anvan mwen di kòman ke mwen pèsevwa pou mwen fè wout la pandan ane 2026 la, Ban mwen tounen nan 2021, lè mwen te chanpyon nan Star Jam. Ok. Mwen te pran yon poz ki, fanmi m te di m pou mwen pran poz la tou e mwen menm mwen te jije l nesesè pou mwen pran l tou paske sante w avan tout bagay. Ok. Bagay yo pa t vrèman dous, men se te yon bèl eksperyans pou mwen. E mizik se yon bagay ke mwen renmen. Tout pwoch mwen konnen sa. Mizik se yon bagay ke mwen renmen anpil. Depi m piti, mwen reve fè mizik. Ok. Apre poz la, mwen gen yon zanmi m, yon pwoch mwen, yon alye, ki rele Lòd, ki wè yon afich ke yo lage sou Facebook. La w ap pale pou CCJB? Ya. Ok. Epi li voye li ban mwen, epi m di, Maestro, mwen pa twò anvi ale, pa rapò avèk kèk bagay ki te rive mwen nan konkou, mwen pa jije l nesesè. Men misye se yon nèg tou ki nan pawòl li ki motivan anpil. Li di mwen konsa, a monchè, yon chanpyon ou ye deja men, m kwè nan ou, enèji chanpyon an nan ou, e ale men, misye di, m ap fè beat lan pou ou epi ou menm, e w a jere rès bagay yo. Epi se te konsa ide a vini, epi konsa nou travay, epi nou bay rezilta. Ok, donk mwen panse se chanpyon, se yon bèl rezilta ke tout fanatik ou t ap atann de ou tou antanke mayestwo, men ki chwazi fouye tèt li nan mizik. Men ann di ke 2021, jan ke m te di l, ou te soti nan yon konkou ke ou te chanpyon, men kounye a n kapab di w avèk double tit. Men apa de konkou 2021 ou te chanpyon, ou te antre tèt ou jan m toujou di l nan mizik, e 2025 ou vin tounen ankò, ou chanpyon pi rèd. Èske apre chanpyon sa a nou ka atann yon bagay de Camille ki ap nan mòd mizikal konplètman, ou di mwens w ap toujou pran menm reta sa a ou te fè bann poz 2021 pou te kontinye avèk mizik? Donk kisa n ka atann de ou veritableman nan ane 2026 sa? Èske pa gen nouvo pwojè? Kisa ou prepare pou fanatik ou yo k ap tann ou ki enpasyan pou tann ou lage yon bagay? Mwen kwè ke mwen sot di sa deja, ane 2026 la mwen chwazi retire tèt mwen pèsonèlman nan klozèt ke l te ye an. Mwen chwazi pwouve sa mwen ka fè nan mizik vrèman. Ok, ann fon ti pale, ann di moun yo ki pwojè ke ou genyen. Mwen kwè ke moun yo ka atann kèk bagay de mwen. Tankou moun yo ka atann yon EP nan men mwen. Li deja gen dat l ap soti. Gen kèk moun ki deja okouran, men pou moun ki pa konnen, 22 janvye, ki ap anivèsè mwen, mwen gen yon EP k ap soti ki ka genyen 5 a 6 mizik sou li. 5 a 6 mizik pou pi piti? 5 a 6 mizik menm, m kwè se konsa. Men èske m ap di EP se yon mizik ou te chwazi soti, men jan w pale se yon albòm. Se yon pwojè ki ka gen 2 a 3, sa pral depan de atis lan, valè mizik li chwazi fè l. Ok. Bon, gen moun ki ka di si tout fwa se 5 a 6 mizik, m te ka chwazi di se yon albòm, men premye eksperyans nou, nou pa chwazi ale twò fò, men kanmenm, m kwè ke moun yo ka atann sa de mwen e youn nan bagay, gen youn nan mizik yo ki gen chans soti avèk videyo kanmenm, yeah. Avèk videyo, donk ou bay moun yo enèji pozitif ke yo kapab atann de ou. Men ann pale de EP, pale m de EP, èske se yon non ki soti de nil pa, ou jis chwazi ou di banm rele pwojè sa EP? Non, se pa pwojè a, se yon EP, men non pwojè a menm se Renesans, sa se non EP a, li rele Renesans. Mwen pa vle vrèman bay plis esplikasyon paske m pa vle w rive pou al poze m kesyon pou ki rezon se konsa mwen rele l, m pa vle sa yo, men se konsa mwen te jije l nesesè pou mwen rele EP an, e mwen kwè moun yo ka atann li, e m kwè ke moun y ap satisfè kanmenm. Ok, men apa de EP, ou di 22, w ap deja lage yon mizik a tout videyo, e pale m de pwojè mizik sa, byenke m konnen l ap sou EP a, men ki non mizik sa a pote veritableman, e kisa moun yo ka atann de mizik sa a? Mizik sa a, non mizik la m kwè mizik la rele Fanm Mistik. Ok. Yeah, sa se. Fanm mistik, sa vle di kèlke choz, pale nou de fanm mistik. Non, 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 m pa vle bay yon eksplikasyon ki twò apwofondi. Sa se non an, men m kwè moun yo ka tann, paske lè mwen lage l epi lè y ap konsome l, y ap tande chak grenn mo epi y ap konprann pou ki rezon mwen rele mizik la Fanm Mistik. Ebyen ok, donk m panse ke m te twouve l nesesè pou nou te rale w sou platfòm sa a, pou nou te fè yon ti pale avèk ou. Donk nou deja fini entèvyouwe w. Ki dènye pawòl ou ka kite pou fanatik ou? Epi ki motif de motivasyon ke ou ka ba yo pou yo atenn de Camille trè to? Epi kite nimewo w, sou ki paj yo ka pase follow moun k ap tann pwojè sa a, paske se yon bèl pwojè e m panse l deja pral rive tou, paske 22 nan yon mwa, m panse se demen la. Men pale moun yo men ki enèji pozitif ou genyen pou yo jodi a, kisa w ka di fanatik yo kòm motivasyon? Mwen ka di yo, sa mwen ka di fanatik yo se ke yo mèt toujou gen yon ti atant de mwen. Paske de tanzantan m ap lage kèk ti bagay. M ka di sa se premye gran pa. E sou paj yo ka, y ap jwenn pwojè sa, se sou YouTube. Y ap jwenn li sou YouTube mwen, KAMI, Kami. Jan nou toujou di l. Mwen kwè moun yo ka deja al abòne avèk paj YouTube lan. Epi lè pwojè an lage, pou l ka rive sou tout moun. Epi m kwè gen ti vibe, gen ti vibe, gen bagay pou moun distrè kanmenm. Ok, monchè Camille, se yon plezi pou nou te gen w sou platfòm Wood TV Show. Nou kontan prezans ou te la jodi a e m panse nou gen yon pakèt bagay ke n ap toujou fè, ke fanatik yo ap atann de ou. Sa ka rive aprè EP sa nou envite w nan show a ankò. Men m panse ke se avèk yon lòt motivasyon paske w ap deja gen, ban m di albòm ou k ap nan lari. Bon, nou panse ke n ap atann yon bagay pozitif. Non, m dakò, m dakò, men 5 a 6 mizik, 5 a 6 mizik a di se yon albòm. Paske si l te inik, men kanmenm, jan ke n di l, nou te kontan gen w sou platfòm sa bro. E kontinye travay, kontinye pouse, ou se yon chanpyon e m panse ke w ap toujou chanpyon. Bon bagay men. Fanatik Wood TV Show, abòne, like, pataje, m panse ke n ap jwenn de nouvo pwojè toujou. Tchaw.